Ou pran sans sa w di a? E pa di m ou di m konsa w gen anvi pou mwen? Ya, m di w m p ap ka rive lakay. M fenk sot di sa la deja. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, m gen kòb n ap pase nan yon otèl, sa w panse? Ah, m pa ka tann otèl. Distans pou n al nan otèl la la, m p ap ka tann. Oh, oh! Ranje w! Oh, e m ap tranble. Bon, men la, poukò m mete men m ap tranble? Sa k fè la? Nou pa mari m, non. M pa mari w? Non. Enben m pral sèvi mari w jounen. Zanmi m, pa ale. Rete gade videyo a konplèt jiska lafen ou pap regrèt. Abòne ak platfòm nan pou pa rate oken videyo. Let's go! Cheri, mwen m gon bagay pou m di w la menm, fò m di w li wi. Pale avè m cheri, sa k pase? Ah, m gon anvi la cheri mwen. Ou pran sans sa w di a? E pa di m ou di m konsa w gen anvi pou mwen? Ya, m di w m p ap ka rive lakay. M fenk sot di sa la deja. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, m gen kòb n ap pase nan yon otèl, sa w panse? Ah, m pa ka tann otèl. Distans pou n al nan otèl la la, m p ap ka tann. Cheri! Sa w panse si n vire dèyè a la? Men tenten. Sa w di la? Vire dèyè a la, sa k gen la? On kay oubyen? Ah cheri, ou konprann. Ann ale. Non, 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 pa fè m sa. Kòman pa fè w sa? Kòman, kòmsi cheri, ou gen anvi epi se nan raje ou di pou m al avè w? Men sa w ye pou mwen? Se pa yon vòlè, e pa yon plimen m ap vòlè non. Sa vle di kòm yo toujou di, se pou yo bay li tout kote. Dayè twòp li te, gad cheri, ann ale. Cheri, sa k pase? Ale. Ah ah! M di w ann ale. Ann ale, ann ale. Ah, nou pral la. Bon la wi. Se la ou mennen m nan? Sa la gen? Èske w gen konsyans sa w fè a bon? Se pa yon moun ke w ap vòlè yon plumen, m di w sa deja. Se madanm ou m ye. Sa vle di anvi ki mete tout bagay sa? Ou pa konn lè yon moun anvi? Ou menm ou pa konn anvi? Byen oke, kòm se ou menm. Ebyen, ya, e mwen menm menm wi. Ann ale, ann ale. Oh oh. Cheri, m pa renmen sa w fè a non. Kisa m fè? Oh oh. Ou pale twòp. Ou wè sa w fè la a posib? Ah, ann ale, ann ale. Oh manman! De moun sa yo pa fouti di pa plimen y ap plimen la. Se Depi maten m deyò, m pa ka fè tchwè. Gad kote nou vakabon vakabòn ap plimen la, m pa pran ki nonm. Enben yo pa rele m sopope ankò. Pa fè sa yon chè. Poze, w ap ban m sèvis. Cheri ou vini? Ou vini cheri? Ou vini? Pa sote, pa sote, pa sote, pa sote. Lenpòtan. E, mwen trete jan w ye a. Kanpe, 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 kanpe. Poze, poze. Ou ka moute ki non la. Kyèt. Ou wè sa m t ap di w la? Ou wè sa m t ap di w la? Èske se lakay ou te ye la? Ou wè sa m t ap di w la? Men cheri, ou pa. Depi maten m deyò. Yo, baz, pou jis kote nou ye la, sa w vin fè la? Hein? Baz, enben moute kawo sou mwen non. W ap rele m baz. Baz kisa? Ou wè la kounya la, m pral fè baz ki nan m nan. Sa, kisa w ta, fòk se jis mesye sa w vin di la? Baz nan kisa? Fèmen dyòl ou. Fèmen dyòl ou. Vini cheri, ann ale. Vini cheri ki bò? Kounya e mwen k cheri a. Ah! Kòman e ou k cheri a? Kòman e mwen k cheri a? Wi. Depi maten m deyò. Yo, kòman cheri ou? Kòman cheri ou la? Gade, wè si w ouvè bouch ou ankò m ap fè dlo kò benyen kò w. Ou wè sa m di w la? Ou pa bezwen pale non, m te pale w deja. Gade, ban m di w yon bagay. Ou wè menm sa w t ap fè avèk nonm sa a, e li m pral fè kounye a. Oh! Sòti la! Ouvè bouch ou yon dezyèm fwa la ankò. Poze non baz. Poze w. Ou pa janm tande pale de lè yo di poze, jan poze santi kri? Baz. Bon, e kòmanse ekate. Non! Ban m di w yon bagay. Ou gen de chwa. Sof nou toule de nou mouri len sou lòt la osinon w ban m plimen w misye ale. Yonn nan yo, w ap chwazi yonn nan yo. Ou mèt touye m. Touye w? Wi. Enben m pa gen chwa. Cheri non, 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 non. Ah. Cheri non. Bebe. Cheri non kisa? Mwen m pa fè bagay sa non mwen. Twòp rad. Gade, gade, gade. Mwen mesye a m pral kraze avè l. Ou pa ka di m konsa non. Nou fè m kanpe la twòp wi. Cheri reziye w. Sa w panse? Desizyon w prèske fini. 2 minit pa pre. Sa vle di ou dakò pou m kraze avè l? Mwen m pa dakò. Bebe reziye w. Fè l. Oh, ou kòmanse, wè, ou kòmanse nève m la. Mete w la toujou. Sa fè bagay ti bagay makak bagay, fè ti bagay sesi sela kont mwen nan m sou pliman m. Sa k pase la baz? Yo, poze w la. Poze w la. M sou pliman m nèg ap vin pale m tenten. Bagay, poze w la. M sou pliman m nèg ap vin pale m tenten bagay ke se djoke. Bagay fè ti bagay makak. Ey! Fè ti bagay makak. Ke ou menm ranje w la. Ranje w la. Menm sa misye t ap fè a e li m pral fè la. Ap fè ti bagay makak, fè sesi sela, m sou pliman m. Oh, oh! Ranje w! Oh, e w ap tranble. Bon men la pou kòm m mete nou w ap tranble. Sa k w fè la? Nou pa mari m non. M pa mari w? Non. Enben m pral sèvi mari w jounen. Ranje w, ranje w, ranje w. Ranje! Poukò? Menm ti bagay la talè. Oh! E w ap fè ti bagay makak? Ban m bon bat chat cheri. Ou konn sa m di w la? Epi adrese w byen. Mouvman 1. E w ap tranble. E w ap tranble. Li bon? E pa konsa w ta pral anba miche non. Ou te rele pi fò talè a wi. Se vwa m te tande ki fè m te vin la. Li bon? M pa t ka kite mouche pou tout bagay sa pou kò l menm. Kot mesye sa soti? Men konsa pral tankou se bwa bourik. Men li, yon ti, dja, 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 yon ti bagay 2 minit yo pran nan men w ap fè rizib. Sa kraze anwo la. Yo, ban m di w yon bagay. Ou wè kounye a m poko fin ak ou. Ou wè m se pou yon plimen. Ou fini wi, m ba w kraze a, ou fini wi. Koupe la, koupe. Ap fè ti bagay maka, fè si, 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 si. Wè yo, m ap di w yon bagay. Ou wè si w wè m nan lari, ou di je sa te fè yon bagay sou ou? Pa gen lechwa. Epi, pa fè ti bagay makak sa. Cheri m mande w padon paske ou te di m non. Ou wè sa m t ap di w la cheri? Ou wè sa m t ap di w la? Kounye a kiyès ki koz tout bagay sa yo? Hein? Ou kite Ou kite anvi mennen w cheri gade gade sa k rive. Yon bagay m pa t janm swete ata menm yon jou pou yon nèg te pran ladan. Ou wè kounye a kisa k rive? Men e pa fòt mwen non cheri. Fò ou konn gen anvi tou men se pa fòt mwen. Men kote mesye sa a sòti? Antouka cheri, ou wè sa rive yon premye fwa, m pa ta swete l rive yon dezyèm fwa. Kounye a si w ta ansent la, Kisa nou pral fè kounya la, hein? Bondye pap kite sa rive, ann ale. Zanmi m, mwen swete ti videyo sa te pote yon bèl leson pou ou. Si w potko abòne ak chanèl la, pwofite fè sa pou w pa rate okenn videyo.